Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze. Nou konn sa l ye deja, zanmi Sofia so cool. M vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo, e ou menm ki poko abone avèk mwen, pa fè neglijans, pa bliye abone avèk chanèl Sofia so cool an. Kite yon kòmantè, epi tou pa bliye peze ti bèl notifikasyon an. Jodi a m vin pale de Boss Ben ki betize Guy Wewe, ki betize Florence, ki betize Carel, guys. So, anvan m ba nou gad ti tèt videyo sa, m tout an griyen dan m ap ri. Ann nou pati pou intro a, n ap tounen pou videyo a. Ok, ok, guys, gen bagay, gen bagay, gen bagay, nou ka wè, zanmi nou ka Guy. Boss Ben pa vini pou lapè. Boss Ben pa vini pou lapè. Nèg sa tèlman dirèk e li frekan. Boss Ben pale avèk Guy Wewe, li trete Guy Wewe ni Carel de sousou, paske Florence pa merite sa yo ba li an. Ah, guys, gen anpil bagay, gen anpil bagay. E ou menm ki panse si Boss Ben byen pale, w a kite yon kòmantè, w a fè m konnen si l byen pale. E si l pa byen pale tou, w a fè m konnen l pa byen pale. Ok, tout moun gen yon opinyon pou yo bay de sa k ap pase a. Ok, guys? Kite yon ti kòmantè, kite yon ti kòmantè m ka griyen dan m, pa bliye abone epi tou pataje li, paske Boss Ben pa vini pou lapè. Genlè li pa renmen medam yo, li pa renmen medam yo non, li pa renmen medam yo non, li pa renmen medam yo. So, ann ale, guys, ann ale pati pou videyo a, ann al gad videyo a, ann al tande kisa li di nan videyo a, guys. Valerio Saint-Louis ane pase li te nomine kòm Best TV Host. E nèg la nan lis non moun ki kòmsi ki ap ki nomine pou yon pri, epi se li k kanpe k ap host, c'est quoi ça? Bon, m ap di c'est quoi fout ça? Èske w konprann? Sa vle di Guy Wewe nomine tankou nèg kòm animatè radyo, epi se li t ap fè entèvyou ankò. Kòman w fè pou w pa ba li award la? M pa di l pa t merite l non, men sa vle di nou wè se bagay ti zanmi. Poukisa se pa yon lòt moun ki fè l? Nèg la nomine wi, epi li ta sipoze gen kòmsi chita nan VIP, se li menm ki ap, oh, wè, se, yo, lè w gen yon platfòm, se pou bay lòt ti jèn chans. Valè jèn ki ta renmen sou platfòm Guy Wewe a, pou Guy Wewe chita byen jèn jan, byen kostime, epi se Guy Wewe k ap pase sou kout kapèt la, epi yon lòt jèn ap di, oh Guy Wewe, monchè, pale n kòman w santi w la, ou se youn nan nomine yo. Non, what the fuck. Se Guy Wewe li menm ki ap entèvyouve moun. Bon, ke w renmen sa m di an ou pa, la vérité reste la vérité, la vérité blesse, le mensonge tue. Men kòman ou nomine nan kategori de moun, epi se ou k ap fè entèvyou ankò? Tell me. Sa vle di ou dèyè kamera, ou devan kamera, e se nòmal pou yo ba w li. M pa di l pa t merite l. Brèf, m ap antre nan lòt pati a pou montre. Men se lojik m ap fè, m pa pale moun mal, m ap di verite. Carel Pèd k ap pale de sa l panse. Misye di yon bann bèl bagay. Tout sa l di yo bravo. Tout sa l di yo vre. Fò rayi chen di dan blan. Bon, se nèg la di ba laverite. Poukisa w pral kraze l la la? Li di verite, li fè bagay vre, e se youn nan nèg m te toujou bay respè. E jiska mentnan wi, si pou m gen pou m ekri Carel la pou m felisite l, m ap fè l. Men lè l voye tenten an tou, m ap di Carel, met rad sou ou paske ou pa ka pa abiye, ou tankou yon nèg ki toujou gen yon dra sou ou. Menm jan bann lòt nèg tou lè w ap gade yo, mesye, m ap gad nèg yo, nèg yo gen kòb, men nèg yo toujou gen yon bann vye gwo dra sou yo. Yo pa konn abiye, men pran yon moun ki konn abiye pou abiye yo. Vwala poukwa n ap di w a tout seyè, tout onè, tout moun ki merite bravo, bat bravo pou yo. Sa vle di kisa? Tout sa Carel di nan entèvyou an, se sa. Men, nan tout sa l di, tout bagay yo, bravo. M dakò. Sèl pwoblèm m gen avèk yo, Ti Carel, e Carel, pwoblèm misye gen, se ke ou wè, pandan l ap fè entèvyou a, ni li menm, ni Guy Wewe, se de sousou. Ni li menm, ni Guy Wewe, se de moun ki ret a moun. Ni li menm, ni Guy Wewe, se moun kòmsi wè ki fè le chwa pou yo pa moun, pou yo rete souzòm. Boss Ben, kisa w vle di la? Premyèman, l ap fè entèvyou a, l ap pale de moun ki pa alawotè, l ap pale de sesi sela, l ap pale de bèl dekò ki pa genyen, l ap pale de. Bravo Carel! Wè se sa pou bat bravo pou sa moun nan di t bon. Men Carel, pandan w pral gad videyo sa, dam fo mouda a, yo te ba l plak la. Fò te gen kouraj pou di, poukisa w ba l plak sa? Dam fo mouda sa, ki te la k ap vann savon an, fò w gen kouraj tou pou di kisa l ye, èske se animatris? Èske w konprann sa m di w la? Dam fo mouda sa k ap fè defile a nan Ewòd la, fò w gen kouraj pou di, hey! Se vre Natacha li menm, li sòti nan televizyon, Tele Anakawona. Wi ou ka di l pa vo pou l kanpe pou l host, m dakò bravo, e vre. Paske jan Natacha kanpe, Natacha ap di moun nan, li l ap entèvyouwe yon rapè, epi li di rapè a, e w fè yon ti rap pou nou sou tapi wouj la n ap fè ti rap la, sa a pa bon. Sa vle di, wi l pa alawotè, ou ka di pou l al kenbe moun pou l bay Guy Wewe. Men ou pa ka di dam fo mouda paske moun sa yo, se nou k fè yo moun, paske se nou k ap ba yo entèvyou. Moun sa yo k ap fè fucking mizik sa yo, fò n ta kanpe pou n ta di sa tou. Sa vle di ke, menm jan gen anpil tankou patnè k ap di nou pa egare a, nou tout ap ba yo entèvyou. Se nou menm ki mete yo nan level sa a. Mwen menm Boss Benz m p ap fè l. Sa vle di ke pandan n ap denonse. Kèbile veye veye, ki fè anpil efò, men ki voye tenten, anpil tenten, paske se bagay ti patnè k ap fèt, se bagay anpàn moun, se kòmsi e fanm ou ye fò ou fè yon kouche w pou yo ba w yon ewòd, fò ou fè yon kouche w pou yo mete w sou sèn. Se pa bagay vrè bagay k ap fèt, se bagay santiman, se bagay moun nan renmen w, li mete w la, li pa renmen w tou, m pa renmen jan Bòs Benz ap pale a, m p ap met misye, m pa renmen jan entèl x y la, yo pa sou talan. Fò w kanpe pou w di sa tou. Fò w kanpe. Gon bagay misye di gen de moun yo nomine la men gade yon nèg yo bay misye best TV host m respekte sa men kisa nèg la fè pou best TV host sou kisa ou kanpe pou bay yon nèg best TV host sou kisa ou kanpe ou bay Blaze One ke yon nèg m renmen anpil ke yon rapè wi Blaze One li merite l men si Blaze One te Ayiti èske si Blaze One pat gen viza èske ou tap mete l èske lè wap fè sa si Blaze One pa Haitian Fresh pat pran l pou l te siyen l èske ou tap ba li l sa vle di se bagay ti bagay tèt figi. Lè n ap pale de sa fò n ta pale de sa tou. Fò ta di ke èske lè n ap nomine se jis moun ki Miami sèlman n pran, de twa grenn nèg Ayiti nou pran, èske Boston pa gen yon bon DJ, èske Boston pa gen yon bon rapè, èske an Frans moun an Frans yo pa fè mizik, èske moun Kanada yo kounye a k ap gade m la a pa gen yon atis Kanada k rive sou nou? Lè n ap fè Haitian Music Award, èske n vle di se jis Etazini, alò an nou di Florida e Ayiti l ye? Fò n gen kouraj pou n di sa. Ou fè bèl, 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 ou di m bann bèl pawòl Carel, men m wè se sousou. Ou wè Ti Guy kanpe di oh, m gen relasyon pèsonèl avèk Kerby Léveillé. Bon, se sou ke n ap bwè sòs pwa avè l. Nou konn nan kole sousi m pa konn ansanm. M konprann sa, men hey, lè biznis la ap fèt pa gen bagay relasyon pèsonèl. Mwen menm Boss Benz toujou di l, menm si w te manman m, ou te papa m, ou te sa w te ye a, ou fè yon bagay ki bon, bravo. Lè w voye tenten an tou fò yon nèg gen grenn pou l kanpe pou l di w yow, you what, ou voye tenten. Sa vle di kisa? Nou menm nou, e nou menm ki ap bay le ton. Mwen m p ap gen respè pou pyès animatè sa yo k ap chache vibe, k ap chache sa k ap mache pou, non. Sa vle di kisa daprè ou menm la a? Sa vle di, lè menm jan m. Yo konn rele moun flèv? E flèv pito. Di misye vin wè kot moun ap abiye.